Komisè, kisa k te esplike prezans ou nan komisarya Gresye? E dyaspora ki te voye m. M te debake komisarya Gresye paske dyaspora te fè apèl avèk nou, te mande nou, CG, bagay la depase nou anba, fò w gade sa n kapab fè pou nou. Pou alasuit, m gen komisè Eliot ki te met gaz nan machin mwen pou m te kapab rive Tigwav, pou m te kapab rive Lewogàn. De la etan, m kapab di w komisè Apolon te vin full machin nan ban nou. Pandan ke nou Lewogàn, te full machin nan ban nou, epi efektivman vre, te vin gen yon briefing ant SWAT, e UTAG, UDMONIT, UDMO Jakmèl, UDMO Lewogàn, epi plis polisye an sivil ke nou te gen. Nou te gen 2 polisye an sivil, tèlke nèg CIMO yo, ki te an sivil, nèg sa yo te pran menm fòm avèk nèg lari yo, nou te gen nèg yo te gen mouchwa, ou konprann, mouchwa wouj, ou konprann. Donk nèg yo te nan lari a tou ansanm avèk nou. Èske nèg yo te rive, bandi yo rive kay Bob Se vre? Wi, nèg yo te pran kay Bob Se a, e UTAG te fè fe bal sou nèg yo. Dayè se UTAG ki te alatèt, SWAT te dèyè, e machin pa m nan, kòm etan done mwen gen blende, m te dèyè nèg yo. Donk UDMO te plase pou te fè perimèt. Ou te jwenn bandi ansanm avè w tou ki t ap fè tir ansanm? O, nou jwenn anpil kout bal. E sesi, pèl la tèlman gran, gen youn ladan yo, m te vin la, m te kite misye atè bèken. E malgre misye touche de 11 pwojektil, misye fini pa leve apre inèdtan. 11 pwojektil, li reveye apre sa? Wi, misye reveye. Lè lapolis jwenn misye, yo mande misye sa l genyen, misye di machin ki frape l. Lè yo pran misye, y al mete l Sent Terèz la, yo enfòme nou. Bon, se ane apre sa, misye fini pa pase de lavi otrepa. Donk, nèg sa, se Leyogàn ki te soti avèk li. E se pa sèl li menm. Moun Leyogàn kapab di w sa. Wi, kòm ou te patisipe nan operasyon sa, kòman ou wè devouman te ye bò kote lapolis? Èske ou panse lapolis lan ka travay? E m p ap ba w manti, ti mesye SWAT yo, sa m te wè la yo, ti mesye UTAG ke m te wè la yo, plis pil polisye CIMO Pòtoprens ki te la an sivil avèk nou, si nèg yo te prè pou yo te rive, nèg yo te menm prè pou yo rive Maryani. Nèg yo pa t vle ale Maryani, se paske wo kòmandman lapolis la te voye yo an misyon pou Gresye. Nèg yo te di m ke yo p ap kapab rive Gresye. Men si se te pou mwen menm, si se te pou yo menm, si se te pou komisè Apolon, si se te pou ti mesye SWAT yo, ti mesye UTAG yo, e fè m konfyans, nou t ap tou al di nèg Maryani yo bonjou. E yo mèt espere sa yon bon maten. Yon bon maten, yo mèt fè m konfyans, UDMO Sid, UDMO Enid, UDMO Jakmèl, UDMO Lewogàn, bon maten ka desann, n al di yo bonjou. Paske wout nasyonal la fòk li debloke, li pa ka ret bloke. E nou aprann komisè Muscadin e genyen bout ba ki fin aprann ke ou sou sòl la, li gentan rebare lari ankò pou pa rive. Ebyen, pè yo pè. Lè yo di yo se sòlda, yo gen zam nan men yo, poukisa y ap bare lari a? Non, nou pa ka yo pa ka bare lari a, epi yo kanpe goumen. Komisè, lè yo gen zam nan men yo. Kòman w te konprann apresyasyon popilasyon Leyogàn nan lè yo te wè w parèt? Bon, yo te vrèman kontan. E m te montre yo ke yo pa pou kò yo. E yo te rekonesan anvè mwen menm tou.